jere la, fò n wè nèg yo, fò m wè nèg yo la, paske depi maten mwen m pa wè nèg yo. Maten m kanpe la, se pa nèg yo menm non. Kèt, fò n avanse, fò n panse de pwogram nan, nou bon, men, pa jere a nèg yo la, kèt, fò n jere bagay yo, wi. Kèt fò m wè Vladimir. Gade kote m ap pale de misye, mesye, gade misye. Monchè nèg la, nou menm pa wè pa sa k genyen menm. Men sa k regle menm, sa k regle. Ok, depi maten m la menm. Kòman sa? Depi maten m la, m ap chache. Depi maten w la? Depi maten. Monchè, m pa sòti, monchè, m pa sòti. Ki jan w pa sòti? Kontakte misye frè men. Ah, ou konnen nou gen pakèt pwogram men, nou gen lanmè pou n jere, lòt ti pwogram, ti chòt. Aprè sa vin menm, di m non, sa te ka lòt. Ou fè kaka anpil wi papa. Kaka monchè, ba lanmè monchè. Ou pa epi pou ou pa rele. Bon lè Junior vini pi mal toujou. Ou konn Menlove se konsa l ye, depi Menlove rive yon kote, se chache chache. Yeah men, pandan m ap di w sa, m pa wè misye men, oh! Men misye anlè ap fini pandan n ap di sa. Ki pòs sa? Depi maten maten a la, depi maten maten a la mesye. Ah, ok. Kot madanm ou, kot madanm ou menm? Ki bagay pou la? Mwen menm mesye, fò m di nou sa, depi maten maten a la, m ap chache nou m pa wè nou. Bon nou atè a. Nou gen pakèt pwogram mesye pou nou jere. Ki pwogram? Men la, nou gen lanmè pou nou jere, nou gen lòt ti pwogram pou nou al jere chòdi yo. Men ou menm, ou menm konnen w pa wè nou. Non, e pa sa monchè, e pa sa monchè, e pa sa. Banm gen lòt ti bagay mwen m ap jere, ou konprann? Bagay pwogram mwen, ou konprann, fò m jere yo, ou konprann? Ah, ok, ok. Mezanmi, depi maten Menlove soti li kite m nan kay la, li pa kite yon goud. Men timoun nan kouche anndan an, li pa kite anyen pou m fè manje pou timoun nan. Se al pran plezi nan lari avèk pil zanmi, boule lajan, epi mwen menm mwen nan kay la menm anyen pa regle pou mwen. Ye, jan jan m ap di w la, ou konnen men gen pwogram mwen pou m jere, e an palan de sa, pandan m ap pale de pwogram mwen, ok, nan madanm nan pwogram mwen. Monchè, pandan n ap pale de sa, m pa gen pwoblèm menm, men, ou konnen depi maten maten a la, depi maten maten a la, misye, mwen. Yo pale mesye de madanm, misye toujou ap. Pale de madanm, mesye, yo, m pa konprann misye menm non. W ap di ou menm, e mwen menm pa m konprann misye non. Baz, misye. Depi yon nèg pale l de madanm li menn misye gen pwoblèm li fache, ou konprann si l te avè w la nou pa zanmi l ankò menn. Monchè, jan w ap di m la e konsa m konprann misye. Daprè sa menn di m non sa k regle menm papa? Ah ou konnen menn nèg la menn nèg la ou konnen ah nèg la n ap kouche menn konn kòman bagay yo deja. Kounya la m gentan konnen w pral lage sou mwen la wi. Ay m ban blag sa la. M pa ka kanpe m pa ka. Paske ou konn lè ou konn pwogram nan e fò w bay. Oh pa anba frè, alè a menm m ap moute frè. Gade misye. Ebyen ok zanmi m. N ap pase. Ebyen ok. Lè w fini vin avè nan mwen tande. Ah ou konnen. Nèg yo ale kite m la pou kont mwen dènye lè a la sa m ap fè la e pa ka jwenn okenn ti chòti k ap pase la m ta met may mwen. Sa m ap fè? M lage mwen anba. Epa dat li di m lap mete yon plaka la pou mwen li pa janm metel mwen ta renmen pou kay mwen an bèl menm jan ak kay tout fanm li pa janm fè sa pou mwen epa sa li wè oh men love depi maten w sòti epi konsa w antre menm salye w pa salye m menm m pa konprann ou nan kay la men love. Kisa w bezwen pou salitasyon sa w bezwen? Men fò salye m se madanm ou m ye. Oh an men kounya menm pou sa tou menm salye m pa salye w sa vle di gon pwoblèm pou sa tou? An ou la nan kay la se leve chak jou sòti sòti mwen menm ou kitem nan kay la tankou yon sèvant. An sa sa Banm ale tande pase mwen. Map pale avèw ou pa tande epi wap antre kote ou prale. An men dim non pale non pale non pale cho pale m prese m pral sòti. An men pale avèw deja ou pa reponn mwen. An e sa ou vle di ou vle m reponn ou de sa? M pral sòti la kounya la ban m met bagay sou mwen m sòti la pale tande ok. Oh Seyè, kilè w retire m nan mizè sa? Depi maten nèg la soti li kite m nan kay timoun ap kriye l pa kite yon goud pou li kounya li antre nan kay la map pale avè l okipe m se antre antre nan douch la l benyen pou l soti ankò men nan ki bagay sa m pran la manman m te pale m pou nèg sa m pat vle tande men kounya gade nan kisa m tonbe. pwovizyon an non. Kisa? Kòm pou mwen pa ka fè pwovizyon an. Ou pa ka fè pwovizyon an? Non. Èske m ap manje nan manje la? Monchè, ou pa manje la non, men kòm pou mwen li pa ka chè. Gade non, sa m achte pou kont mwen an wi, sèlman sa m achte pou kont mwen an. M pa konprann sa w di m la. Ou pran kòb ou genlè w al jwe bòlèt oubyen w al achte kilòt, w al achte kilòt avè l oubyen di m non. Epi kounye a w ap vin di sa. Monchè, ou konnen m pa jwe bòlèt. Èske w antre avèk kilòt la? Kisa w fè avè l? Ok, ou pa jwe bòlèt, sa w fè avè l? W achte pèpè avè l? Di m non, w achte pèpè avè l? Men èske w antre avèk pèpè nan kay la la? M pa konnen, m pa konn si w pa t gentan vin met yon sachè la deja. Jan mwen fè pou mwen antann mwen ansanm avè w nan kay la, ou pa janm vle pou mwen renmen. Gade, al mande m al fè manje w la tande, bon, mele nèg mwen yo la. Ok? Oh, m panse ti manzè bliye m wi. Apa ti manzè rele m nan telefòn mesye. Bon, mesye, m avè l la m tande sa l ap di. Alo? Bonswa. Kòman w ye cheri? Oh, m panse w bliye m nèt wi, mwen m pa janm tande w, sa k pase menm? Oh, kòman bagay yo ye cheri? Tout bagay anfòm? Oh, m panse w te bliye randevou nou an nèt wi, paske mwen m pa janm tande w, mwen m panse w bliye tout bagay wi. Ah, ebyen ok. Ah, ou kanpe dèyè a? Ah ben ok, m ap vin kote w kounya. Ah ben ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò baby. Bye. Oh, men non, pa fè m stop pale nan telefòn sa la. Oh, m pa granmoun? Ou konnen w granmoun, men. Bon, m granmoun, m ap pale nan telefòn, w ap mande m ak kiyès m ap pale, ki dwa sa? Bon, men non, ban m di w yon bagay, kisa w jwenn nan moun deyò ou pa jwenn li nan mwen menm? Oh, m pa konprann sa w ap di m nan la. E kay w ap vle m kite ba ou? An men m kite l ba ou, tande m ale. Oh, men non, m ap pale avè w, ou ale. E tout bagay sa yo ki ap ban m pwoblèm nan kay la. Kounya m ap pale avè l, li vire do l, li kite m nan kay la, li sòti. Timoun nan, kisa m ap fè avè l? Mwen pa gen rele, mwen pa gen reponn, sèl mwen menm ki nan kay la. Li pa itil mwen anyen nan kay la, li plis bay zanmi yo plis tan. Oh! Wow! Baby! Ouff! Wow, baby! Bon ti ji, m te fè on ti ji grenadya. Ouff, baby! M te fè on ti ji grenadya depi ou, depi maten cheri, m te fè ti ji sa pou ou. Ay, ay, ay. Ouff! Mèsi, cheri. Ay! Baby. Ouff. Baby. Men, m gen yon bagay, kòmsi m pa paw la pi gou pase pa m nan, baby. Non, cheri, paw la pi gou. Ou konnen sa w te fè ladan l, cheri. Cheri. Mwen renmen w anpil, cheri. Mwen menm tou. Paske w gon men natirèl, gon jan w fè bagay yo, cheri. Konnen, cheri. Kounya w vle bwè tout pa m nan la, babe? Non, cheri, m pa bezwen nan paw la ankò. Men si pa m nan fini, m ap bwè paw la. Oh! Ban m ba w ti kal tou pa m nan. Cheri, ou bèl anpil. Cheri, èske ou pwomèt mwen ou p ap kite m? Waw baby, m renmen w anpil cheri. M pa konnen sa k fè m renmen w konsa cheri. Ou ka toujou renmen m epi nenpòt moun veye lòlòj ou cheri. Non Ou ka kite m nenpòt lè. Non cheri. Baby, ban m di w yon bagay cheri. Ou take care mwen cheri, ou ban m tout sa m gen bezwen baby. Hein cheri. Dayè ou voye m nan salon anlè, tout sa m bezwen ou ban mwen. Kisa ou pa ban mwen, ou gason pral ban mwen cheri. Dayè ou ban m lanmou, tout sa m bezwen ou ban mwen cheri, ou fè kay mwen bèl. M ap byen viv avè w baby. Sa vle di ou santi w satisfè cheri. Oh wow baby. Bon nou pa wè kè m cheri, se kè m nou ka wè. Ah bizou cheri, bizou. M renmen w anpil. Baby m renmen w tou cheri. Bye. Mami, n ap bwè anpil la wi cheri. Ouf, baby m te swaf anpil. Ah cheri, ou te sèvi m, kounye a ban m desèvi w. Mèsi baby. Mèsi baby. N ap antre anndan. Ann ale cheri. Ah, cheri, sa k pase? Monchè, kòman pwogram nan te ye? Monchè, pwogram sa, baz, pwogram nan byen pase. Gade yon plezi. Donk, e paske menm nan bwat la, se ta nan bwat la, men yo, wè ti ledi k t ap pran pòz tchil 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 la. Yo, sa, e vla vla m vla pral tande. Sa, se, yo, mwen ti pitit menm, mwen ti pitit menm, li di m e zanmi w li ye menm. Bon, la pou ta lage l nan men m baz. Sa k pase? Kiyès, mon? Monchè, manzè rele Jessica baz. Ah, monchè, frè. Paske, yo, m tèlman renmen ti pitit sa menm. Men love, ay fò m men love tou. Fò m men love. Fò m men love, papa. Ah, yo. Palan de sa, papa, men love gon fason l ap vire men a madanm li menm. Misye plede maltrete ti pitit la, misye pa janm mennen ti pitit la sòti non menm. Monchè, baz mwen, m bouke di misye. Yo, ban m di w talè, wè, m konn ap parèt lòt bò a menn, m konn jwenn ti dam nan menn, manzè tris menn, tèlman misye ap fè l pase mizè wi menn. Jiske misye plen lòt fanm deyò l ap jere bagay, l ap bay kòb menn. Mwen m di misye, yo, m p ap ba w manti, mwen m di men love anpil bagay. M toujou pale avè l. M toujou, m di wè men vagabon m ye, wè lè m vin gen kòb, m ap ka jere madanm mwen nan bon sans jan m kapab jere l la. Fò k ap toujou renmen madanm ou. Misye pran bagay yo twò mal monchè. Misye jere, ou pa ka gon ti konsa non w ap maltrete l konsa monchè. Misye gen pou l vin la wi menn. Misye gen yon bagay, yè m te rele l nan telefòn, li te di m li t ap vin la bagay. Ou pa di misye ap vini menn. L ap vini monchè. Ou wè lè t gen n ap pale avè de madanm nou wè l gentan kouri. Men l ap tèlman plen fanm anba a menn. Mwen m pa janm, m sezi m konnen. Men misye ap vini vre papa. Ah misye menn ah. Pa di m konnen w t ap vini nan, mwen m pa t ap pawòl la vre. Ti misye, m pa ti misye non menn. Pa. Men gwosè kòlèt. Men gwosè kòlèt. Men gwosè kòlèt. Men gwosè kòlèt. Sa k pase? Ah. Vladimir, sa k pase ba? Mwen m tèlman pèdi sou nan pwogram nan wè kay madanm. Frè, monchè. Pa blonde nèt. Blonde nèt, mesye. Sa k pase? Sa w manje konsa menm? Mwen menm, mizè, papa. Sa k kote lajan? Sa fin souse. Bon, ti nou a, mesye. Ou pa vin eksplike nou la. Istwa fanm li pral pale. Ah, e sa m pa renmen avè w la menm. Yo, ou konnen Vladimir, e avè w m konn, avè w m konnen m fè pwogram bagay, Junior li menm konnen, li pa la fè pwogram, ti bagay legliz li l ap jere, bagay sa m di w la. Li menm, li menm, se konn di nou la. Lè n ap fè pwogram, yo pa sa pa ka pati nou mesye. Mesye gon vwazin bò lakay la mesye. Vwazin sa tèlman ap domine mesye. E pa vwazin yo. Lè m rete sou balkon an mesye, m ap kontwole vwazin nan mesye, vwazin nan bon. Vwazin nan E pa vwazin ki gen mari k ap travay nan bank la lòt bò a? Gen bagay. Kote w konn sa fanm sa yo menm? Sa m ri, e pandan m kanpe lakay la epi m ap gade nan ti fenèt jan m wè l ap fè moman sa epi chèt! Enfòmasyon l pale, enfòmasyon l pale, enfòmasyon l pale. Mesye fò m gen kanmenm. Y ap tiye l. Kite l pale. Tande, tande. Bon bagay mesye. Gad moun mesye. A vle di ou di m fanm Brazil lan renmen w menm. Ah, mesye. Misye ap mouri. Mouri sèlman met sa. Ou wè si jwenn bout ou kal. Wè, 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 m ap gen kanmenm. Wè si w bon sou fanm sa, m pa ba w manti patnè m. Si w bon sou fanm sa, m ba w vi m twòp. Ban mwen m di w, ban mwen. Nèg ki pase men. Mesye, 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 m di nou, m ap vini la, mesye. Bon, bon, si nou arive la? Wi, sou li. Ebyen, m ap tann. Aprè sa, pa gen banm manti. Silvouplè, madam. Madam, tann mwen silvouplè. Wi, tann mwen silvouplè. Mwen se Catherine. Sa fè lontan ke m ap swiv ou nan zòn nan. E toujou ap kontwole w, vire w, tounen w, men m pa janm ka jwenn opòtinite pou poze w sa. Men, jodi a, se yon fyète pou mwen pou m wè w, pou m salye w, epi pou m di w sa m gen anvi di w la. E sa fè m plezi. Mèsi. Mwen ta renmen genyen w nan vi m. Pou m ap admire w, m ap chouchoute w. jwe avè w. Nou marye madanm? Ah wi. Ah ou marye madanm, men jisteman, te gen yon. Wi, so, pou nou ka gen mari, paske yon bèl fanm tankou w, l ap difisil pou m ta wè w nan lari, pou m ta di w pa gen madanm, pou m ta di w pa gen mari, èske w konprann? M ap kanpe avè w pou mwen, pou mwen, m vle gen yon. Ok, men, ban m di w yon bagay, poukisa ou wè nan mwen menm? Paske mwen, ou se yon bèl fanm, ou fre, wè sa m di w la. Men ou pa ka fè madanm ou an bèl tou? Madanm mwen ka bèl tou, men, alò w konnen gason, depi w wè yon bèl fanm, alò li toujou vle genyen, wè sa m di w la. Oh, wè mwen menm mesye, se mari m ki fè m bèl konsa, ok? Se mari m lè m bezwen kòb pou m al nan salon, se mari m ki ban m kòb pou m al nan salon, se mari m ki ban m kòb pou m achte rad, mwen se mari m ki fè m bèl konsa cheri. Nou menm nou gon pwoblèm nan nou menm, nou mèt gen madanm nou, nou pa fè l bèl pou nou ka wè nan madanm moun. Mesye lè w wè m sou chemen, m pa kanpe m ankò tande. Se pa ou menm ki rete anwo a, bò lakay mwen an? Oh! Ou pa konn mari m? Oh, wow! Ebyen ok cheri, byento ou gen pou wè m ansanm avèk mari m, ok? Al okipe madanm ou tande. Lè w wè m sou wout mwen, pa pale avè m ankò, ok?